Yo, men, ou pa tande kòman peyi a di, men. Mesye, pa gen la bwòdè. Mesye, yo. Mesye, m nan sitiyasyon la, mesye. Sèl nou k ap kapab ede m, mesye. Di m non, pale. Mesye, m gon pwoblèm la. Wala m gon fanm m bezwen rive sou li. Men fanm nan nan nivo men. Ay di m manke jènjan pou fanm nan. Kounye a nou 2 a la mesye oubyen nou 3. Kòm ou m pa konnen si w gen bagay sa se misye m plis konnen. Epi ou pa tcheke nou? Ah monchè. An men m konnen bagay la wa m tcheke w kanmenm bon sa w wè. M tcheke w kanmenm w ap ban m kèk fwa pou m rive sou fanm nan bay. Nou pa konn ki moun. Ah yo w ap jis di m kiyès ki jis di m pawòl yo. M pa ka di w ki fanm. Ou konn lè w rive jwenn li, w ap di fanm nan bonswa. Si se premye fwa w rankontre l, w ap di li ka pale w. Apre sa, w al mete pawòl pou li, w ap di, chérie, je t'aime danger comme danger. Je t'aime comme souvent bébé. Ah, quand l'âme de tout-puissant, chérie. Ah, m sispèk ou gen pawòl wi, man. Epi w ap tou bon sou fanm nan. W ap bon kwa. M di kiyès? Wi. Di m kiyès monchè. Ah, kòman w ap ensiste? Pou m ba w tout pawòl sa yo men, ou pa ka di m kiyès fanm menm. Ah, monchè. Yo, m ap tou di w pawòl la, m tou vire do m ale, kòman w ap ensiste m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Di mwen l monchè. Di mwen l monchè. Yo, li pa jiske manman w non nèg. Oh!